N ap viv nan yon peyi ki tou pa bon. Sa vle di la, nou pa sipoze pran sans nan men ankenn moun. Menm nan men fanm nou. Gwo tòk m ap bay la. Di gason pa konn kouri pou di gason. Imen pa konn kouri pou imen. Sa vle di la, nou se depi yon fanm ap pale avè nou se bwa. Tande. Ou serye nan tout bagay wap di yo la frè? Yo ti jèn, wè lè w nan yon relasyon frè, se gason pou kòmande, se li ki sipoze eleman dominan an. Ou dakò avè m wi? Kòmande pa nan sans sa non bro. Kòmande pa nan, sa wap di la? Ou tande wi menn. Yo, banm di w yon bagay. Tande, tande, kòm yo kòmanse bagay la, banm di w yon bagay. Ou wè, depi w nan relasyon, kit fi kit gason, tout gen menm dwa baz. W ap tande m? E pa leve vwa w sou li, ba l gwo kout pren, ba l gwo kalòt. Yo, li pa ret avè w baz. Premye bagay la menm, yon fanm ki manman w, epi k madanm ou, epi w gen sè w ankò. Yo! Gade pwoteksyon fanm yo. Ti Très, banm di w mesye, se pa pwoteksyon mesye. Mesye, se ou menm ki gen dwa. Se sa m pa ka konprann nan, mwen menm m ap redi l ankò. Se ou menm ki sipoze domine fanm nan. Domine nan ki sans bro? Kisa? Ou wè mwen menm, ou wè fanm m respekte fanm twòp. Paske se fanm ki manman m. M pa di konsa m pa bat fanm non, men m pa renmen bat fanm non, sa pral depan. Si fanm nan panse li k pi chèf, si fanm nan panse li chèf, m ap demontre l pi chèf. Alèz monchè, kounye w ap pale, bay fanm baton, fè fanm merite l. Pandan se tan misye ap pale a la, misye nan kaka wi. M pap ba nou manti, ou wè fanm pa m nan mwen menm. Wè, chak fwa l ranse, bwa. Klè. Ok, mesye, ban m di nou. Imajine tèt nou, nou gen manman tou mesye, manman nou se yon fanm. Si yon nèg ap bat manman nou, kijan n ap santi nou? Ok, ban m pran yon egzanp sou sè nou. Se nèg k ap pale menm. Baz nèg ap pale twòp. Ban m pran yon egzanp sou sè nou mesye. Nou gen yon ti sè epi nèg ap plede bat ti sè nou, kijan n ap reyaji? Kijan n ap santi nou tou mesye? Bon bagay ou di, bon bagay ou di. Ti sè nou pa pale de madanm. Bon, ok, se ti sè nou an ki remare yon lòt nèg. Ti sè nou an p ap defann madanm yon lòt nèg li menm. Wi, jan misye di a. Mesye, wè jan mwen an la. Wè piti an, li pi piti ke nou men li gen plis moral ke nou de a mesye. Nèg sa yo menm yo. Ok, wè mesye, mesye, banm di nou bagay. Nou p ap konprann yon bagay. Banm di. Nou gon fanm, chak jou n ap fè lanmou avè l. Fanm sa, li pral reyalize yo, li se yon bagay menn, li pral fè nenpòt bagay nan kay la. Ap fè stil tou sa. Lè w pa met fanm nan fanm fanm nan wè. Li p ap bon non. E pou ou l ap pi mal pi devan. Se, wè, se dwa fanm nan gade. Ba l ponyèt mete l sou men l. A vle di w apiye, w apiye wòl. Ou gen pou wè jan misye ap pale la frè. Mesye, non konsa n ap pase anpil fanm mesye. Chak fanm nou pase nou bat li l ap kite nou la avèk yon lòt nèg. Ou menm y ap kite lè w twò mou, enbesil. Bro, fò w di. Fò w di, bro. Sa di an e pa sa di an. Tande, tande, tande. Di gason an se lè w kenbe w fanm w ap bat li. W ap maltrete l e sa k di gason an. Lè w di gason se lè w gason. Ou gen pou wè jan n ap bat fanm. Lè w gason e pa lè w ap plede bat fanm non bro. Ban m di nou ti bagay. Wè, jounèlman ou twò mou a fanm nan, gade. Li k ap bat ou tounen boude. Yo, w pa bat fanm nan ki enpòtan men w ap bay fanm nan prensip bro, ou pa ka pale de bat non. W ap met fanm nan sou men l tou wi. Ti jèn, wè depi w ap pale a yon fanm, se wi, non. Ebyen wi, wi, non men. Pap sou men l. Jan w ap pale bat bat la. Ou gen pou wè menm sou kabann ou ka bat li konsa. E ou yo konn bat. Mesye, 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 tande, tande. Ou gen pou wè e ou yo konn bat. Silans, mesye. Fanm nan renmen sa tou, mesye. Non, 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 mesye, fanm nan renmen sa tou, mesye. W ap konnen. Pa al bat yo pou wè si yo p ap kite w. Li pa fè sans, mesye. Li pa fè sans. Nou dwe respekte fanm, mesye. E bat ki fè fanm nan. Bon, mezanmi, kenbe l nan kou la, frape l atè bip. Mesye, tande, se pa sa, men nou dwe respekte fanm. Bagay ki rele fanm nan, nou dwe respekte l. Ah, ok, m ka konprann, paske w se yon fanm avèk tout tenten sa yo ki nan tèt ou. Wè, li rele ti très. Yo, Niki, Niki, yo, Niki, ban m di w, bro, wè, pou met prensip sou fanm. Alèz, bro. Bouk pou met prensip sou fanm. Mesye, tande. Mesye, sonje nou pa vle leve men sou fanm. Mezanmi, al achte ti dola, al achte ti dola, al achte ti dola, dlo fre. Yo, men, al achte ti dlo. Al achte dlo, al achte dlo. Al achte dlo. Al achte dlo. Yo kenbe kòb ou. Al achte dlo, men. Kenbe kòb ou, men. Al achte dlo, 5 dola dlo, 15 dola kleren blan, frè. Mesye, mesye, piti ap, li ap di. Ou pa menm konn kòb menm. Yo ba l 100 goud ou di. Piti ap pale byen epi kounya nou pran l nou voye l la. Wè kounya ou menm sou ranse, kounya m p ap voye al achte dlo non, m ap voye al achte ji. Non, misye, misye pa ka fè bagay sa. Al achte ji. Non, li pa posib. E, e pa timoun ou ye, men, oh, yo voye misye al achte. Mesye, poukisa? Mesye, piti a t ap byen pale. N ap fè w pa kanmenm ankò. Yo, e, e, men, e, e, men, gason sou, tande. Bon, bon, gad sa k ap bat fanm, gad sa. Yo, granmoun pa mete men sou fanm. M pa bat fanm, m pa bat fanm. Non, non, non. Li merite l, pandan m sa men m pa bat fanm non. Fò w fanm nan. Fò w mete l dwat si l ap fè kochi. Wi, mesye, wè kounya la, nou pral vire nan yon lòt faz. Wè kounya si misye panse li se yon fanm, n ap voye l al fè mach. Ok? Pase nou menm ou wè fanm, bagay sa si w pa bat li, li pral montre l twò otonòm pou nou. Pandan n ap pale a la, men m te matant m poko fè w non dipè nan vant mwen non. Malgre sa k gen lakay la, yo lage nou, yo lage nou, yo lage nou. Ki pa chalè. Ou p ap pran dezi w a non. Oh, m ap gentan tann li. M ap gentan tann li men. Yo, wè lè w prale frè. Met prensip sou manzè lè w rive. Yeah, pa gen chwa, gad sa m ap fè. Sa fè lontan wi manman. Ah ou konnen pa gen tan. Sa w regle konsa? Ah ou konnen. E mwen k nan kay k ap fè manje tout lasent jounen. Epi ou konnen m gen aktivite m ap fè. E pa ban m tan. W ap travay kounye a? Ki travay sa? Talè, m kite kantik, ann pran priyè. Wè kot mwen, mwen ansanm avèk ou jodi an la, se pou toujou menm òf ke mwen te fè w la. Talè. Pa pran de travay nan ke m t ap ba ou an. Ou konnen memwa a pa la. Hein, sa w di? Kouman sa m di an? Paske m te gentan di w konsa m pa bezwen travay, madam Lola. Sa w fè pou viv? Sa m fè pou viv? Bon, m gen mennaj, m gen mari. W ap mande m sa m fè pou m viv? Ou gen mennaj, ou gen mari? Egzakteman. Kòman w eksplike sa w di an? Awa timoun, ou gran timoun, ou travèse lari pou kò w. E ou menm ki nan bere gason, mwen m pa nan bere gason. Depi w nan bere gason, y ap tou fè w sa yo vle. Kote m pran tan? Bon, kounye an la, lè m rete m ap tande pa, m ap tande pale w, Juicy, kòmsi m ap pran w pou yon moun ki kòm, ki konn vi an deja. Ou pran m pou sa w vle, granmoun. Dayè sa m di an l tou eksplike tèt li. Ou pa konprann ke m ap fè manje bay gason, m ap lave pou ou, kounye a la, pou e mwen k pral travay pou manje, e gason, mwen m pa nan pran gason parese. Ou parese ret a manman w, ret lakay ou, ret fè sès ou nan bagay lakay ou. Sonje ke mwen toujou di w, lajan fasil, sa pot anpil malè. Ki malè l pot la? Pito w travay pou w reyisi demen si Dye ve pou w vin devni yon bon, yon moun serye nan sosyete an. Si m byen konprann, e ou ki te ekri fim Lajan Malè a? Manman, m konnen w depi lontan. Ou a konnen m vre. Men tou senpleman m konnen ke se nan byen w ke mwen ye. Ret la fè ti sina pye vèt. Ret la, ret la, chita tann mari w lè si l pa voye ba w, ou p ap manje. Non cheri. Mwen menm kote w wè m ye la, jodi a la m gen m pase yon kout fil la, lajan. Demen m pase yon lòt kout fil la, lajan. M pa gen tan pou m nan damou, m nan sesi, m nan sela. Mwen travay pou m fè lajan. Mwen m pa travay. E mwen pa met lajan an premye pozisyon nan vi m. Sa w mete menm? Mwen travay pou m fè lajan. Gason an, li fèt pou l travay pou l bay fanm manje. Depi moun nan parese, se mete l anndan lakay pou l fè, pou l bourike, pou l lave veso, pou l fè tout pase twal mouye. E sa yo mete yo fè. W ap di konsa ou pa pran sesi, ou pa pran sela. Mwen e de moun m gen nan vi m wi. Youn pou ban m lajan, youn pou fè travay nan kay. Lè m ap tande pale w, m ap gade ti ou menm Josie. Se mòd fanm tankou nou wi ki fè jounen jodi a fanm pa gen respè nan sosyete a. Antouka, donk m pa t vin la pou tout literati sa yo. M wè se yon bèl timoun ke ou ye epi mesye a te bezwen moun pou te travay e m panse ke travay lan t ap itil ou. Kòm se konsa w wè sa, pa gen pwoblèm. Antouka ma chérie, bonne chance! Ay kote da travay, yon bèl fanm tankou m nan travay. Sa vin gate sanm la wi. Se sa k fè m pa ka eksplike l afè m. Pafwa li rete biza menn. Talè Sledji, m pa konprann. Apa m vin la m leve tou lè de kouve pla yo m pa jwenn anyen. Paske pa gen anyen. Kòman paske pa gen anyen an? Paske pa gen anyen. Bon men pwa la men diri la epi w pa fucking fè manje nan kay la. M ap sèlman mete pwa avèk diri a. Kot 1000 goud m te ba ou semèn pase a Sledji? Sa w fè avè l? Sa w ap di konsa? 1000 goud depi semèn pase ou pa manje menm pandan semèn nan? Oh! Oh! Si m ba w 1000 goud li pa ka fè yon semèn Sledji? Gen pwa li, gen bagay la ou pa fè manje ba moun manje. M grangou men mwen prese m pa vin la m pa jwenn manje men. Epi m leve kouve pla m pa jwenn anyen. Ou pa t ban m lajan non. Sa m pa t fè Sledji? Sa w di? M pa t fè? Repete sa w di a ankò. Manje la m di w. M ap pale. Si m ba w 1000 goud li pa ka fè yon semèn Sledji? Hein? 1000 goud. Sa 1000 goud la, Niki? Sa 1000 goud la? 1000 goud la? Ou wè la Sledji, ou wè degaje w kou mèt Janjak la ou fè manje ban m manje. Epi mwen sa, mwen sa, mwen sa, mwen sa pou. Men. Ka jwe a moun men. A kiyès w ap jwe avè m? Avè m w ap jwe a Sledji? Avè m? Hein? Èske avè m di w avè m? Retire men w, retire men w. Gen bagay la w te sipoze fè manje. Fè manje. Ou pran moun pou timoun men. Pou nou. Lage, lage, lage menm, lage menm. Pa manyen m. E toufe m ap toufe w, kite m toufe w sa, kite m toufe w. Leve tèt ou, leve tèt ou. Pa, fèmen, fèmen bèk ou la. Cheri m tèlman kontan wè w. Depi m maten m avèk nèg yo deyò a, m pa janm sispann panse avè w cheri. E wi, mwen menm tou. Pandan m ap wouze flè yo e ke ide m frape sou ou, lè m voye je m, m wè w kanpe. Ou manje deja? Non, m poko manje. Men. E pa dat m fè manje a non, ou kite l frèt. Men cheri, mwen la kou a. Ann antre pou n al manje. Men avan, fò w ta benyen. M te met dlo nan douch la pou ou. Pa gen pwoblèm. W ap met nan bouch mwen, paske w konnen. Se lè w mete manje nan bouch mwen, manje a pi gou. Ok, m ap mete l nan bouch ou. Dikou, e frijidè a anndan deranje. Frijidè a? Ya. Ah, ok. Bon, pa gen pwoblèm non, cheri. Nan semèn nan, paran m ap voye yon kòb pou mwen, so, nan semèn m ap ba ou l, epi tou, ou ka achte bagay, like, Pwovizyon. Pwovizyon, vwala. Pwovizyon, ou konprann? Ann ale, cheri. M pa atann pou m manje. Hey, Chrissy! Depi maten m la. Ou konn sa k bèl nan istwa? Nou la depi a 8 è, nou chita la, nou radote bèl bèl. Hey, m ap swiv yon bagay mesye. Pa gen youn nan baz la non mesye k ap regle yon bagay non. K ap travay non mesye. Mwen madanm nan m cheri m papa. Jodi maryaj mwen mwen pa konn pou frèm. Gad kijan nèg yo sanwont. Sanwont, Ou jwe maryaj pa m, madanm ou ap travay. Sa di la, eh, talè, talè, ou menm sa w fè, sa w fè, sa w fè. Se pa ti très, penyen très chak jou, mete yon bann tenten ba nan pye w. W al nan Max Lux, w al peye tèt ou. Anyen w pa Ou pa vo anyen non. Non, mesye, tande, m ap pale bagay serye, mesye, pa gen youn k ap fè yon efò non, mesye. Nou youn pa vo lòt non, mesye. Maryaj pa m. Maryaj pa bon bagay menm. Maryaj pa bon bagay. Sa l ye? Ah, e lè w di. M pa fè anyen, men pa Mwen pye bon lè n ap pale. E sa w di? Mwen menm m fè ti 3000 goud mwen, 5000 goud mwen. Non, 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 mesye. Non, mesye, bagay yo pa konsa. Kanpe w bò lari, mesye. Tout moun ap pase, moun ap pase. Oh, ti mesye, sa k gen la? Kote nou sot la? Oh, ti mesye, e mwen k pou di nou sa sot regle la. Gade wè m sot kenbe fanm nan la, gade. Sakaje m sakaje. Alèz! Met lòd nan dezòd. Alèz! Gade. Sakaje. Bon, ou konn sa k pi bèl la, e lè m kenbe tèt manzè konsa. M ap frape l nan mi an. W ap foubi, foubi l antre. Strès, strès, silans kite nèg la pale. Sa k pi mal nan istwa a, ke misye kontan dèske l bat fanm nan. Misye kontan epi nèg yo aplodi misye. A chak fwa fanm ap fon tenten avè w patnè, ou bat li gade l vin gen plis respè pou ou wi. Se pa nou, ti sanbe, depi yè m a sou. Silans. Yo, tande sa m ap di la byen baz. Sa w pral di m nan la gade w mèt tou kenbe l pou ou. Chak jou men nou bat ti malerèz la men ba nou souf ou lè baz. Epi misye, nèg yo aplodi misye nan sa l ap fè a. Se pa nèg yo non frè m, misye baz. Yo, mesye, wè, nou ka remake m pa gwo nèg mesye, m santi m sot gwo nèg sou fanm lan la. Ah monchè mesye pa pral di frè manzè son mizè lap pase anba klè. Gwo bato. Gwo bato pou frè. E wè mesye, fòn bay medam yo prensip. Mwen menm madanm mwen gade wè depi l pa ranje kò l mwen menm map ranje l. Bwa! Map ranje l. Avèk bato a. Ou santi w alèz? Baby. Ou pa bezwen pou m pale de JH. Kounye a la JH m vire nan chanm nan m ata nan douch an tout dèyè a, m pa ka jwenn poutan e lè w vini. Epi kisa? Chat pran lanmou? Bon m di w pran JH. Tankou veso sa ou fin vale manje a, m fè manje ba ou, m chita m fè manje ba ou, ou vale manje a byen vale epi w vire bouda w, ou vin nan baz, e mwen k pral lave veso yo pou ou? Bebe, fab la te fini nan kilòt mwen. Fab la te fini nan kilòt mwen. Sa w ap di m la, ou pa t ka di fab la fini, e vire w vire vin lè w vin nan baz. M mete w nan baz? Vini. Epi w ap di konsa fab fini nan kilòt. Ki kilòt? Ou te lave kilòt? Bay sa m wè a la. Jan yo te ye a, e konsa m wè yo wi. M tande w te lave kilòt. Lè fini m wè w pran kilòt nou. M gon kilòt nwa m wè l plen klowòks ladan l. S on kisa? S on ti klowòks ki te tonbe ladan l. M te ba w lave kilòt a klowòks mwen. Gade Jòj, pase lakay tande. Mache! M pa nan bebe avè w. Mache. E non, ou menm, fèmen dan w. Wè. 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 Ou wè jodi a la, m pral fini. M ap tann jou la tande. Ou wè lè jou pa w la rive, pa fini, m ap fini fè kontan. Non, m Isi se mwen ki wa, mesye. Yeah. M konnen m konnen w p ap ka rete vre. M konnen w p ap ka rete. Yo se pa jis bon la. Non, e pa sa, e pa sa. N ap jere sa. N ap jere sa. Ou p ap ka rete vre. Ou wè, yo pran youn. Yo pran youn, ou pè pou yo pa vin pran w baz. Y ap mache pran w. Y ap vin pran w la, olè. JH p ap vin nan baz la menm. Non, misye mèt ret la fè sa la. Antouka, mesye, antouka. Oh, guys, sa JH wè m, mwen te sipoze fè sa. Y ap pran retire paske. Misye kraze jodi a, gade. Bwa! Fò m di w bwa! Non, men sa k pase sa? Men kisa m te ka di? Mwen la pou tout la pou esplike tout bagay. Bon m di w gade konsa. Alèz. Sa ki la, sa ki la? Byen fè. Mèsi. Cheri, tande, nèg yo vin dèyè m la, m ap sòti. Ok, tou kanpe la, tann mwen la. Oto kanpe la pou tann mwen, m ap vini. Alèz, alèz, alèz. Alèz, alèz. Ou konn sa k pase, m ap deplase la. Ret tann mwen la. Kote w kanpe an, e la pou w tann mwen. Èske w tande sa m di la fi? M pa konprann. M poko menm fin pale avè w epi w deplase avèk tout zanmi sa yo. Alò, w pa konprann kreyòl lady? M di w m ap vire deyò a vin pale anpil tenten. E cho wi mesye, oh. Yo, jan m di w la frè. Met kanpe la tann mwen. Tankou sa w e gason tou? Konn sa k pase? Dènye fwa w reponn mwen nan kay sa ankò. Ah bon? Pa janm pèmèt ou fè sa ankò frè. Bon kounyea li pran yon pakèt zòtolan li zanmi avèk yo ap vin manke moun dega. Bon wè Wolf sa se li menm map tann la li pa fouti met pyel anndan kay sa ankò. Kòm li te gentan banm lajan papa l la. Ou fè prèske chache. Oh! Bèl manman. Yo! Yo! Gade. Depi vin gen sa. Ou konnen bagay yo ye nan men yo ye frè. Bon pa jere anyen non. Pa jere. Ah monchè lage lage ti pen bèf sa nan menm non. Ti manzè yo bay zòt. Ti manzè rasazie. Yo. Kiyès li ye? Kiyès li ye? Ti manzè manzè m nan, ti manzè manzè m nan. Ti manzè. Nana? Wi? Kè sa? Kote w jwenn moun sa yo vin lakay ou a la? Ki jan de moun? M wè 3 ti mesye oubyen 4 ti mesye men longè yo e y ap mande moun pen bèch, bèch. An, ou rankontre avèk sa k ap mal pou manje yo? Epi bon m di w bagay, m ap wè mennaj ou a ladan l. sa, m tèlman sezi m pa salye l. Sa se yon long istwa. Ban m eksplike w. Ou wè jenòm sa, se lè zanmi l yo pa la, li gen respè pou mwen. E kou zanmi l yo fè aparisyon anndan kay la, li derespekte m jan l vle. Epi ou menm ou gad sa konsa menm? M gad sa konsa, m gad sa konsa, e jodi an se dènye jou l pou l fouye pye l anndan kay sa wi. Kote w wè l ye la, e pakèt li m ap fè m mete l devan pòt la pou li, lè l vin la pou l pran yo, paske m p ap kapab avè l ankò. E sesi, te gon lajan l t ap ban mwen, li gentan ban m lajan, e sa m t ap tann, dikou m pa gen anyen pou m wè a mesye sa ankò. Sa yo m wè la, mwen m tèlman sezi wè grimas yo, y ap pale kòmsi o, m se yon penbèch, m se yon ledi, m se yon sesi, m se yon sela. M fè kòmsi m pa wè yo, menm mennaj mwen, m pa menm salye l menm li menm. Men sa te gen pou wè avèk mennaj ou la? Si nou pral pale nan klèb, anfèt, si mwen menm m pral pale nan klèb, m pa nan klèb menm. Yo! Klèb sa tèlman gen plezi, baz. N ap bwè, n ap fè pati, n ap fè kaka, n ap fre, n ap fre, bwa, bwa, bwa. Mesye, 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 tanpri pa kite m bay bòbòt la. Pa bay bòbòt, vre non mesye. Non, bay, fò vin cho. Wi, mwen. Ann kite misye ale, n ap pran ti nana k ap. Non monchè, kòm sa. Ah, m pa renmen misye anpil, ale. Ti bèbèch la, ti bèbèch la, alèz. Ti bèbèch la, ti bèbèch la, Klè, klè. Mesye, wi. Mwen sorry, mwen sorry, mwen sorry. Ou mèt pale. Epi tou pale byen. Cheri, Tou met prensip sou misye tande. Mwen ap vin di cheri. Sa pa pou kounya. Sonje kòb m te ba ou an? Si m ap bezwen l toujou la. Amanda, ou konnen ou menm, se tout. Dakò chouchou. Ou konnen m pa ka nan kont ansanm avè w. Mwen tann mwen la m fini. Ou fini tande madanm mwen. Men m ap konn sa w vle. Sa w genyen menm? Kontinye di betiz wi. E pa li di wi, e pa li di wi frè. Byen rapid la manzè pral pote gwo bout lajan mwen sa m bezwen. Bebe. Sa k genyen? Men lajan. Manmi cheri. Sa k pase? Cheri sa w fè m la? Lajan w, e pa li w te mande? Malèt sa konbyen w t achte l? Cheri banm di w m p ap repwodui sa ankò. Banm di w yon bagay, malèt sa konbyen w t achte l? Epi w pa gen nil dwa. Ou pa oze met pye w la ankò tande. Cheri se sèl ou Paske wè lè w vin la, an bokit dlo m ap resevwa w. Li bliye se yo Sèl moun ou genyen, ou pa gen manman, ou pa gen fanmi. Valè tout sa m fè pou ou, m Sa w fè pou mwen? Cheri m te di w m t ap retire boutèy yo la. Konn sa k pase? Mwen avè w nou fini. Dikou ou pa gen nil dwa pou met zago la ankò. Cheri gen yon bann zanmi k ap tann mwen la wi Sa se bagay ki gade w avèk tout zanmi w lan. Mwen pa zanmi w, mwen pa anyen pou ou. Ajenou pou kisa? E sè m ye? Sot kò sou mwen. Cheri e pou sa w mete m deyò? Sa k pase? E menm zanmi w yo? Bon cheri, m pa t ap fè w tout sa non bebe. Wa ou kòmanse banm tèt fè mal la. M pa gen lapèn pral pran pou ou ankò. Pa manyen m. Kote misye soti non? Epi nou menm sot kò nou la. Nou gen lakou isi a. Nou ret isi a. Ou konn sa k pase w menm? Ou tande l ap mande w eskiz, Bann san fanmi sot kò nou la. M ap pale avè w men, m ap pale avè w. Ou pa ta ka pale avè m non, nou gran mwen ye. Baz, pa gen non men. Pa gen manje la non, pa gen manje. Oh kite moun nan, kite moun nan. Babay wè. Babay. Sot kò nou la. Sot kò nou la. Ale, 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 moun kenbe la. Sak pase lè di sa la menm? Bann sadik, bann san fanmi. E a ou frape malèt ou a. Sak pase w ap vin banm pwoblèm? Mesye, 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 do. Pa gen manje, pa gen, pa gen. Si n vle n al ret dòmi la epi demen si Dye vle m leve nou an yon bokit pipi. Oh. Sa vle di lajan sa w te vin dèyè a? Non, misye genlè pral vwayaje, l gen malèt nan men l, l ap vwayaje men. Yo, sa k pase vre? A mesye, mesye twòp pale anpil mesye. Konnen patnè m ye jiskatè, love akè, wè sa m vle di n, alèz. Alèz. Toujou love akè. Alèz, alèz. Sa k pase menm? Sa k genyen? Se madanm mwen mete m deyò anfèt. E kounya sa w ap fè? Yo, se, ou ka fè m fè de twa jou lakay ou wi. Ti très. Ti très. Ti très. E pa ri pou ri non, ti très. Ti très, e pa ri pou ri non, ti très. Tande, ban m di w yon bagay. Kite m pale non, baz. Ban m di w. Ou sonje dènyèman lè n t ap pale yo? Sa n t ap di? Ou sonje m te konn ap pale w? Se pa moral mwen pou fè la non, ti très. Yo, nou ka pale w, men nou pa ka. Yo met patnè w deyò, e cho. Yeah, m konnen patnè m ye, men m te pale w tou, baz. Men kisa m di w? M di w pa t pale m menm, m di w fè m fè de twa jou lakay ou, yo m ap fè tout travay, wè sa m vle di w, paske m konnen m pa lakay mwen, ou konprann? Yo, tande, wè, ou se baz mwen, zantray mwen. Alèz monchè, sa vle di w tou asepte, m dakò avè w, yo e patnè m ou ye. Tande cheri, tande sa m pral di w, tande sa m pral di w la non. Sa nèg la ap di w menm. Yo, yo ap vann mwen non frè, yo, shit. Li nan pwoblèm l ap griyen dan l ankò. Men piti te konn ap di k pap benyen, kounya e ou k pap benyen. Nan ki ka ou pral benyen? Tande, ay, tande, pa kite m pale a nèg la non mesye. Mesye, wè nèg la gentan asepte. Poukisa n ap bay pwoblèm? Kite m pale a nèg la. Di gason e di, yo n ap toujou ret di tande frè m. M te ka jere w vre, pase m nan chanm mwen pou kò m. Men ou konnen m gon demwazèl baz m avè l, li fòkè baz. Yo, men la ka jere sa pou Tande, demwazèl la stipid baz. Konn sa k bèl la? Manzè konn kriye nan pwòp kay la baz. Yo, èske w pa wè frè, lajan la tou wi, m ka kontribiye tou wi. Kounya ou flanke w deyò, kounya la w vin di m gras. Ban m di w, si manzè vin jwenn ou anndan, l ap ban m gwo deran baz. M p ap ka fè anyen pou ou non zo. Si si mesye, yo, patnè, e piti m ye, sa k pase? Èske w ka fè m fè de twa jou? Ou pa menm bezwen mande m non paske se kay manman m ye mwen m pap dakò ou pa menm bezwen mande m non. Mwen m pa mande, ou pa menm gen kote pou benyen menm pou m pral mande. Se pa ou pral gen kote pou benyen pandan w deyò a. Tande, n ap voye misye bay JH. Sa n panse? N ap voye bay JH. Niki. JH, bon madanm konsa ap bat li pral voye JH. Madanm bagay sa, madanm li ka bat mwen tou wi frè m. Mwen m gon ti mèf la map byen viv avèl. Sorry bro m pa pral baw bat fanm sa pou mwen la. Sorry ti gason yo ka dòmi deyò. Ebyen sa nap fè menm. Yo kot kòb la bro. Ah m dlo m dlo. Yo yo se se kraze plezi a epi. Ti gason ka dòmi deyò. Yo konnen. Se rale Cheri, cheri, kite m antre non bebe. Shit. Mesye tann mwen non mesye. Nou pap ka fè anyen pou ou baz. Yo aji madanm frè. Tati, rezon k fè m fè w vin la, donk, se pou m ka esplike w yon seri de bagay. M konnen se vre nou te konn ap pale, pou m pa t konn nan renmen avèk moun ke m te renmen ansanm avè l la, m pa t konn tande, se lanmou ke m te wè. Men Tati, donk m vrèman wont nan moman la pou m ap esplike w sa m ap pase, sa m ap pran. Sa vrèman di pou mwen, lè te gen ki fèk travay, l ap bat mwen. Li mèt pa t kite manje, li pa t kite kòb pou m te fè manje, depi l pa jwenn manje l ap bat mwen Tati. Sa vrèman di. Kòman bat ou a? Se jan w tande a. Bagay sa lamòd toujou pou gason ap bat fanm? Hein? M pa konnen men sa m pa ka sipòte ankò donk nou te konn ap pale m se vre m pa t konn tande men se kounya m ap wè. Se kounya m nan reyalite a m wè m te sipoze konn tande nou. Ou wè bagay yo? Èske w konprann reyalite a kounya? Lè nou jèn timoun y ap pale nou. Nou pa janm ka tande paran nou. Mwen menm depi sou lè jenn gason sa te pran pwòz li renmen w lan, m te pale w. M te pale w. Kounya la menm, ou fè m kite lye kote m rete pou w vin pale m e radòt sa w ap esplike m? Wi tati, m konprann sa ka toujou fè w mal paske w te konn pale m anpil. Donk, Malgre manman m pa t te konn ap ban mwen yon edikasyon, m pa t janm konn resevwa yo. Lè w pale ansanm avè m, m pa t konn tande. Se kounye a m ap wè ke m te sipoze tande w, m te sipoze rete lekòl pou m aprann. Se pa t nan Mickey pou m te wè nan laj sa. Sa vrèman fè m mal, Tati, e ke se m wont anpil lè m ap rele w pou m di w konsa, pou m ap eksplike w jan de bagay sa yo, men soufrans lan di mwen m pa ka rete l mouri pou se mwen oblije di w sa. Pou m di w sa m ap pase. Enben kounye a la, ki desizyon w avè l la? M pa gen okenn desizyon pou m pran ke kite ansanm avè l paske bagay yo vrèman di pou mwen. Tati, m di w sa deja, m pran kou ase. M ap pran baton maten, midi, swa, depi Niki vini se baton. M pa ka ankò. Èske l ap travay? M pa konnen. Li sòti chak jou. Ou pa konnen. Kòman nou siviv? Kòman nou viv? Li vini avèk kòb fanmi l voye pou li, bagay sa yo. Bagay kòmsi men, ou konnen tonton m konn voye kòb pou mwen, donk m fè manje ladan l. Pafwa l konn ale, konnen li plizyè aza l konn fè kòb. Li konn ban m 1000 goud, m mete sou sa m te fè. Ki radòt? 1000 goud? Rete la, rete la. M gon kòmandan m byen avè l, ban m rele l pou ou. Non, tati, m pa vle pou al rele kòmandan pou mete l nan prizon pou fanmi l kòmsi. Jan m wè nèg sa ye a pou si fanmi l menm jan ansanm avè l pou yo mete m nan zen ban m. Ki radòt w ap vin di m la a? Enben sa wi tati. Alo kòmandan. Wi cheri. Èske w ka vin kote m kay Sladji a? Wi. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Rapid, rapid wi! M ap fè jenn gason isit respekte pitit moun. Men m pa vle kòmsi se pou mwen k nan kouri pou kòmsi pou m pa konnen tou. Èske l pral vin vini la? Wi, sa e lè l ap sòti l ap vini wi. E vre? Paske depi maten l poko rantre fò l vin manje. Cheri tande, se kounya m wè a ki nivo w konte pou mwen. E dezòmè, afè di w ledi a, manzè, bagay sa pap janm sòti nan bouch mwen. Pa renmen sansasyon lè m pa bò kote w. M te konn di w li lè nèg yo pa la. E m ap di w li depi nèg yo la. M ap ba w respè. Ban m poze w yon kesyon. Cheri. Ki rezon ki fè ou te konn ap aji konsa avè m anfas zanmi w yo? M panse ke wadèvè rezon an, li pa vo lapèn. Reponn mwen! Se ou menm ki. Ka di w ke rezon an san enpòtans. M te vle montre, m te vle fè wè, men kounye a, ou wè se ou menm ki pi enpòtan cheri. Ou wè bagay di gason, bagay dan, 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 kite sa. Se ou menm ki enpòtan, se ou menm ki priyorite. M vire lòt bò a ba ou cheri. m wè se tèt ou yo te pran, m chwazi padone w. Men a kondisyon. Tout sa w vle, bebe. Si w wè sa repete ankò, Wolf, mwen menm ansanm avè w, se fini, oke? Wi. M fin pale. Menm si se pa ou menm mwen di sa, ou tande m ap di yon lòt fanm sa, ou mèt kite m sou plas. M renmen w cheri. Met kò w atè a. Malèt mwen lòt bò a m mèt al pran l.